Dènye deklarasyon Laurent Lamothe fè atravè paj rezo sosyal li yo kote ke l te di, e m ap site l, Sipòte Michel Martelly se te pi gwo erè nan lavi m. Fen de sitasyon. Sa ta ka parèt pa sèlman yon ave, men tou li parèt yon repozisyònman politik k ap fèt la pa yon ansyen premye minis ki anba gwo sanksyon entènasyonal ki bloke deyò Lèzetazini epi ki kounye a la ap eseye re-ekri plas li nan listwa resan peyi Dayiti. Se kòmsi Laurent Lamothe ap di nou fason li santi l jodi a pou listwa e pou laverite. E nou kapab di si se pou listwa, enben nou kapab di ke poukisa kounye a la? Nou kapab mande tèt nou, poukisa kounye a la deklarasyon sa yo ap fèt? E si se ta pou laverite, nou ka mande tèt nou tou, kisa ki dèyè deklarasyon sa yo? Nan deklarasyon li a, Laurent Lamothe ensiste ke relasyon sa ki kraze avèk Michel Martelly, li pèsonèl e li politik. An menm tan pèsonèl e politik. Li menm ak Michel Martelly te kòmanse an 2014, n ap raple w. Epi, ripti an te vin total, definitif, irevokab, daprè sa l di, nan dat 9 jiyè 2021 an, jou aprè asasina Jovenel Moïse la. Kisa sa vle di vrèman? Gwo pwen dentèwogasyon. Lamothe di ke kounye a la pa gen ekip, pa gen lyen, paj la vire. Epi l rive menm mande padon piblikman paske l te sipòte Michel Martelly kòm prezidan. Li rele sa pi gwo erè nan lavi l. Sa yo se de pawòl ki trè fò ki soti bò kot yon ansyen premye minis ki pandan plizyè ane te enkarne pwojè Martelly a, epi ki t ap defann Michel Martelly lakay li an Ayiti e menm aletranje. Men fòk mwen di nou ke sa, deklarasyon sa ke Laurent Lamothe di jodi a la piblikman, li te di m li pèsonèlman off micro nan yon kontèks de entèvyou ke m t ap reyalize ansanm avèk li, yon entèvyou ke l te akòde m pou Lavwadlamerik lè sa, kote ke l te di m menm pawòl sa yo, men off micro fwa sa. E lè sa mwen te mande l èske l ap kapab gen kouraj pou l di pawòl sa yo nan entèvyou a. Li te reponn mwen alepòk se potko moman an pou sa. Sa a, m panse ke se yon anekdòt ki enpòtan pou mwen rakonte nou jounen jodi a, ki petèt ta ka fè nou pi byen konprann deklarasyon ke jodi a, eben, Laurent Lamothe ap fè an 2025. Men timing nan enpòtan. Depi fen ane 2022, Laurent Lamothe anba sanksyon peyi Kanada paske li swadizan itilize stati li pou pèmèt gang ame yo fonksyone nan peyi a, e swadizan ke l ta nan koripsyon, akizasyon sa yo ke Laurent Lamothe nye, n ap raple w, e l ap konteste akizasyon sa yo nan moman an la devan tribinal. Nan mwa jen 2023, Etazini te rantre nan menm lojik sanksyon sa kont Laurent Lamothe. Sekretè Deta ameriken Antony Blinken te deziyen Laurent Lamothe pou koripsyon enpòtan. Li te akize Lamothe de detounman omwen 60 milyon dola, dapre deklarasyon, dapre akizasyon yo, nan lajan Petro-Caribe a, epi l te entèdi l antre sou teritwa ameriken. Plizyè obsèvatè avèk plizyè analis politik poze tèt yo kesyon poukisa se sèlman aprè 2 kou sa yo, 2 gwo sanksyon sa yo, kote ke 2 peyi sa yo mete sanksyon kont li, ke jisteman Laurent Lamothe jounen jodi a parèt tèt li pou l fè.